Mangaje san lizè, gade mangaje dyab la. Mangaje san lizè, gade mangaje mwen. Ale chache lavi koure o. Bon, eskize m wi bòkò, eskize m wi, eskize m wi, se Dantò Vodou k pase lakay la, byen ke nou jwenn ou sou yon travay la, men se pa fòt mwen non, paske nou toujou bay bòkò yo sipriz, paske ou konnen gen anpil fanatik ki ta renmen wè Anperè Jilbè. Yo, ou pase de prezantasyon an prezantasyon. Anperè Jilbè, m wè w sou yon entèpelasyon la, kisa ke l ye? Bon, sa se yon seremoni gwo dyab la. Seremoni gwo dyab la. Ya. Men sa se travay w ap voye ki bò, Anperè Jilbè? Nenpòt peyi, Kanada, Ozetazini, an Frans, Miami, Chili, Mezanmi, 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 moman sa. Matinik, tèt chaje, tèt chaje, mezanmi, gade, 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 gade. Se anndan kay Anperè Jilbè nou ye la. Dantò Vodou antre nan kay la, fanatik Dantò Vodou yo. E mwen toujou konseye nou pou nou kontakte chèn Dantò Vodou d'une manière ke pou nou kapab jwenn ougan ki pèsonaj, ougan ki konnen regleman, ougan k ka ban nou regleman san pèdi tan. E achte granmoun nan chè, peye l nan pri. Sa se yon entèpelasyon w ap fè la, Anperè Jilbè. Mezanmi, men vrèman bèl wi, m filme pou piblik la wè l. Mezanmi, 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 mezanmi. Dyab la, men dyab la pa la. Dyab la pa la, men w ap rele l paske w sou travay, Anperè. M wè sa, m wè sa, paske m vin jwenn ou sou travay la la. Men Anperè Jilbè, ki regleman de nivo k gen anndan kay la? Bon, m touye moun, m gen zonbi lakay mwen, m gen tout bagay la. Gen zonbi la, se moun ki angaje deja, k pral pèdi, k pa peye. Regleman sa genyen pou mwen fè li sou kont San Lizyè. San Lizyè, San Lizyè. Li parèt nan peyi etranje, l fè mirak. Kèlkanswa ekspedisyon w bezwen an, li ba ou. Boul bòlèt. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd. Mezanmi, nou wè San Lizyè se yon dyab ki frape anpil vrèman, paske depi sou kay San Lizyè, nou wè kote w resevwa San Lizyè, mezanmi, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, non, pou piblik la kapab wè li. Mezanmi, sa se kay San Lizyè. Nou wè menm kouwòn San Lizyè tiye moun yo, li leve yo ak tout kouwòn nan, mezanmi, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Mwen filme l pou nou kapab wè li. Tande a wè CD. Sa se bitasyon kay San Lizyè. Men San Lizyè, kòman kondisyon yo ye andedan kay la pou moun bay denn, moun bòlèt, moun sakrifis san yo, kòman sa ye? Depi moun nan parèt la, l ap depoze kòb la la, epi lè l fini, l ap pran bòkò a, dyab la ap rele li, l ap ba l yon ti bout balèn pou l al dòmi lakay li, lè l leve jwenn bout la nan men l. Men mezanmi, men dyab San Lizyè, alyas Anperè Jilbè, mwen wè ou tou de wouj, men genlè se moun k ap pèdi la nan travay sa a, Anperè. Se mwen ki responsab, dyab la. Wi, men se moun w ap tchwe la, paske m wè w tou de wouj, mezanmi, nan entèpelasyon gwo seremoni sa la. M wè, ey, m wè ponya, m wè tout sòt de bweson, epi m gade m wè gangan tou de wouj. Tou de wouj, tou de wouj. Mezanmi, sa pa gen jwèt ladann menm non, Anperè Jilbè. Mezanmi, achte granmoun nan chè peye l nan pri l. Nou kontan sa, nou kontan sa. Mezanmi, mezanmi, men jouk San Lizyè. Nou konnen San Lizyè, se pa yon dyab ki konn nan ye a, angaje, rele m. Rele, rele Anperè Jilbè. Nou malad tretman. Ou pa malad tou, w ap tchwe moun, ou gen angajman, bwa mare. Ou nan prizon, bwa mare. Ya. Ou nan prizon tou, m lage w. Anperè Jilbè, alyas San Lizyè. Wi. A di dyab sa pa gen limit li menm. Ya. Mezanmi, mezanmi, nou wè sa wi, paske jodi a la, se jou dimanch. Gen pwoblèm nan, rele m. Se sa, se sa, se sa, Anperè jodi a se. Lestè Latibonit mwen rete. Ɛhɛn, ou abite Lestè pou Latibonit. Ti mòn li ye. Se sa, se sa, se sa, se sa, mwen wè sa wi, Anperè, mwen wè sa, bagay yo chanje, yo pran lòt nivo. Mwen wè bagay yo, kòman yo ye la, ebyen Anperè, pa gen pwoblèm. Mwen te pase lakay la, mwen ba w yon sipriz. Mwen kontan wè w e m kwè fanatik yo kontan wè ou pandan w sou travay la la tou. Y ap wè w nan yon pwochèn entèvyou. Egal, lèse yon nimewo pou moun yo. Nimewo mwen se 33 32 47 94. Se sa, se sa, Anperè. Egal alyas San Lizyè. E achte granmoun nan chè peye l nan pri l, nou di w bon dimanch, bon Danbala. Bon Digicel la tou. Se sa, se sa, se sa. M ap ajoute l anba nimewo a pou ou, anba entèvyou a. Tande? Ebyen dakò, Anperè Jilbè, se te yon plèzi. Y ap rewè w nan yon pwochèn entèvyou. E nou rete kwè moun yo p ap janm sispann bezwen wè ou paske w ap bay bon sèvis. Depi w ap bay bon sèvis, yo pa ka pa bezwen wè w. Nou di gwo kout ayibobo nan gran jou, Mèt Danbala a. Egal, y ap wè w nan yon pwochèn entèvyou. Ayibobo.